M pa gen anyen nan pòch mwen, m pa gen anyen nan pòch mwen. Pa gen anyen, ban m chache pou m wè. Shit, mesye. Ou gen dwa pa jwenn mwen, m pa jwenn mwen. M pa gen anyen nan pòch mwen ankò, mesye. M pa gen anyen. M pa gen ankò. E mache pye w, mache pye w. Gade sa piti a gen la. Shit, nèg. Yo. E nèg la e frè m wi, Tòg. Frè w? E frè m nèg la ye menn. E kisa bòs la te di w menm? Bòs la pa te di w Non, bòs la te di m bagay konsa menm, bòs la pa t di konsa menm, mwen menm lan menm pou n ap fouye. Ou byen fè wi, Tòg. Yo, bras la antre nou. Wè bras la. Bras la, bòs la p ap konnen. Sa depan lè bòs la p ap konnen, monchè. Talè, talè. Men, ban m kenbe sa toujou, konnen. Epi telefòn nan, yo, bon lò a sa ye. Bon lò a, n ap vann li monchè bras la. Wè bòs la p ap okouran menm. Bon, sèl telefòn nan m ap vann tèt ou bòs la. Pèdè a mete bòs la sou kou. Si w met bòs la sou kou, y ap tire w. Bòs la mèt sou lòt kou, telefòn nan m pa bay bòs la. Non, nou p ap bay anyen. Nou p ap bay anyen. Non, monchè. Non, monchè. Nèg la nan misyon monchè, ou konn si nèg la pa fè gwo dilè bòs. Sa w ap fè m la? Yo, e si bòs la pa jwenn anyen menn, li pa bon menn, si bòs la jwenn. Yo, ou konnen frè nou ye, nou pa ka nan goumen, n ap jere sa. Rèd. Yo, non, nou pa fè sa. Piti a fè sa kounye a lè w fini wè bèk vini wè piti a tou m t ap mache avè w ap fè kaka menn shit. Oh! Mèsi Jezi. La m santi nou rive la wi. Nou rive nan mezon an apre anpil tan nou pa t la. Apre kèlke jou. Nou rive. Tcheka! Oh, apa pòt fèmen? Tcheka pa la, madanm? Tcheka pa la. Tcheka! Pòt la fèmen ak kle, Tcheka pa la? Antre non. Ouvè pòt la. Kiyès pou mwen? Ti dlo. Tcheka pa la. Ki afè jan y ap kidnape moun la, vòlè ap fouye moun yo di m nan tout zòn nan. Pou Tcheka soti, pou Tcheka soti, pou Tcheka pa kite kay la li menm sèl. Tcheka ale. Oh, waw. Ay, ay, ay. Alò, ou kòmanse lage Tcheka anpil, ou konn se fanmi pa w ye, mwen menm gen de kèk bagay m pap ka di. Non, e poutan m pa lage Tcheka non. Pandan w tann li pou nou wè Tcheka ale. Ou pa, li pa t konnen si nou t ap vini jodi a, e sa. E la pou kòmanse wè kòman l te ye andeyò. Ou pa konn kòman li te malad la. Ou pa konn kisa li te pran ki. Oh, Tcheka dezòd, Tcheka dezòd anpil mesye. Se la m t ap pale, ou te di konsa, oh se pa konsa pou pale a timoun nan. Ou lè timoun nan nan TikTok tout jounen. Si li kite TikTok, li pran yon lòt bagay. Men sa k te rete pou li. Ou wè kounya men li pran lari. Alò depi nou pa la, li sot oblije ap pati. E nou pa konn ki bò l ale. E kòman se demwazèl, fò w ka pran swen de sa. Sa n ap fè a Tcheka la? Fò w ka pran swen de sa. Paske lè timoun nan, e pa ou k fè l byen, se vre, men se ou k responsab li. E ti fanmi ou ye. Mwen menm m ka ede nou nan tout, m ka bay tout sa m gen pou m bay, men gen de kèk bagay m pap ka pale ladan. Se sa lè w ap pale timoun ou menm, menm pou frè w la ki te konn nan lè m pale w di m pa bon. Lè yo pale timoun nan li pa tande, lè li kite feyton kounya lè w lage li nan tiktok kounya li kite tiktok men li pran lari. Kounya w di se mwen k pa bon. Ou konn di w madanm w ap pale w ap pale, e pa li kounya men li pran lari. E Lima menm, m pa wè Lima tou non, m pa pale avèk li. Bon Lima di li te rankontre ak Tcheka avan yè nan lari. Lè w t ap pale avè l nan telefòn nan? Wi. Ou konn se ti koze. Sa yo wa regle yo apre avèk Tcheka. Pase nan lari ou pap ka regle bagay sa yo. Bon nan kay m yo di m nan lari kote nan lari a. Gen moun ki kap tande w, gen moun ki kap tande w. Lè y kòmanse pale w, y ap di w kote y te ye. Lè sa, se de bagay ou pa gen dwa ap pibliye yo konsa pou lòt moun tande afè nou. Antre lakay la, antre, antre, antre. Ay wè sa k gen pou fè la. Depi maten w pati, jou m sòti m vin jwenn ou pati ankò. Lè m vini se kraze m ap kraze w anba kout baton. Dezòd. E kounye a m bezwen Lima la pou m konnen kòman dosye yo ye, travayè yo, e ke fòk mwen. E frè w la, epa m pa wè bòfrè m nan menm. Ah, misye te fin fache avè nou pou vye granmoun yo bay pou Djo piman. Li te fin fache e kounya e tout sa w gen nan pòch ou se ba li, gaspiye, m pap di w anyen. Imajine w e fanmi, e fanmi li ye, fanmi ou ye, ou konnen w pa ka. Tout sa w gen ba li, kounya la li nan, li pa kontan avè w. Li pa kontan avè m pou degode, pou degode a non kòman Djo piman. Ah, granmoun lèd la, granmoun sa mwen pa konnen, m bezwen Lima, m pale avèk Lima. Granmoun nan pran nonm jis ap gaspiye deyò a. Men Lima sanble yon trèt tou wi. Non, non, Lima. Lima yon trèt tou, fò la gen kèk ti pawòl li pale tou. Move zanmi, e se yon bagay ki rèd vre men m pa kwè Lima ap bay. Li bon, ou pa kwè? Non, jis pase, e fò w ka konnen, m tande y t ap pale de Djo Piman, frè m nan te di m yon bagay, Lima demòd li. Pase bagay sa yo fò m ka konprann, fò m jwenn. Li te di vre, li te di. Ou panse Lima ka di vre? L ap di, depi frè w la pale, wè li te demete men pou l goumen avè lòt la la, w ap pale w, li te di vre. M pa kwè. L ap di vre, li menm se frè w, lòt la se travayè. M pa kwè Jojo t ap jis vin bay manti de li. Men ou konnen abitan, lè abitan ap travay, yo konn dous, yo konn ki bagay latè ka bay. Se sa k fè l ap apodja Djo Piman. Non, non, sa m apodja Djo Piman, sa vle di, si bèf yo, m pa konn si ki kòman Lima fè kite travay, w ap lage bèf yo jis pou y al manje. E ou menm sa k fè l fè sa, li wè w, li wè lè li travay ou bay gwo kòb pou l ka depanse plis. Ou menm se pou mete w sou men w. Si travay. Kite m al prepare yon bagay la. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. M al prepare yon bagay pou mwen. Alò m pral soti deyò a la pou m wè jis si m jwenn Lima. M ap soti, w konprann? Kite nou la. Lè fini lè w wè moun yo fò siveye w avè yo, paske. Ah bon, konnen. Kounya depi yo fin jwenn travay la, yo ka lage w nan dlo. Fòk ou ba moun yo. Ou lage w konfyans ou twòp bay Lima tou. Alò, m ap fon soti la, e la, m ap vini. M pa mize non. M pral wè nan lòt kay yo lòt bò a pou m wè si m jwenn Lima. E ki manje pou m prepare pou ou la? Ah, nenpòt sa w fè, ou konnen, nenpòt sa w fè, bon. Abe dakò. Ok, m ap vini. pa pè zòy nan goumen, w ap pale ansanm ak li, w ap blame li. Li pa bon, pa pè zòy de pwofesyon. Ou pa konprann? Se pale pou pale ansanm avè l. Yeah, m konprann, men imajine w nou te moun nan kay la, men fi a pa, fò fi a tande m. Fi a tande m. Fi a gen nan moun nan vide nan miami, li te fè nan konsa ti jan bagay, li te tande kidnaping. Enben sa pou fè pale pou pale ansanm avè l. Koz a leve kou a m ap ba w konsèy pou al leve, pou al leve mesye. Dakò, pa gen pwoblèm. Nenpòt sa ye m ap ba w. Anben, w a wè kote m ap wè l fè, afòs m gentan bliye. Mwen te twò cho menm, jete w, jete w. Pa rapò de pawòl la w di, ou di w ap pral bat pò malere a menm. Non, m pa p bat li, m konnen ou se yon nèg m gen respè pou li menm. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ya, ya, pa gen cho. Ya, mwen pa gen pwoblèm la. Mwen lakay la, pase fò m jwenn bòs la, e sè a, m kè m ap fache avè l. Yo, kounye a m wè w fin pran tout bagay yo menn, so, w al sere yo nan blòk ou. Sa vle di menn, so, nan lòt di w al trayi bòs men. Fòk ou konnen se, si m te trayi zanmi m menn, m trayi zanmi m pou ou. M trayi menn, se paske m bezwen w bras tou. Zanmi m menn, se paske m bezwen w bras tou menn. Si w pran bagay yo al sere, kòman m ap fè bras mwen? M pap ka gen kenn bras nan men w. Ou vire menn, ou konn sa m ap fè la. Pase nan il fo ke menn bras yo menn, yo soti. Pase si m gentan fè menn so, pwòp zanmi m menn, pwòp frè m menn. Ansanm tou la menn, sa vle di menn, fò fon jan menn pou nou wè si n ap brase di nou menn pou n ka fè bagay menn. Sa m ap di w la. Non, men si nou brase, si nou brase pa nou ka brase bagay yo, sa m di w la. Si nou brase, nou ka brase bagay yo. Men nou pa janm pran bòs la. Sa m di w la, m pa janm pran bòs la. Nou fè bwas la byen wi. Bòs la mete nou se travay n ap travay menn. Se travay n ap travay. Si n ap travay, si bòs la mete nou nan lari, bòs la ban nou bagay pou nou brase menn, se chèche n ap chache, fòk bòs la jwenn yon bagay nan sa nou jwenn yo. Men ou menm menm, pa gen pwoblèm. Se te pou vann, nou ka di l telefòn nan. Ou wè sa m di w la, nou ka di l telefòn nan. Men chèn nan ak lòt bagay yo fòk bòs la jwenn yon patisipasyon. Men ou menm ou genlè pa vle bay bòs la kòb. Yo ban m di w yo ban m di w yon bagay menn. Il faut ke menn so ou pale byen pou bòs la menn. Pa bliye menn so ou wè nan lari a jan w nan lari a la menn so pa bliye wè bòs la li chita anwo dèyè menn. Li chita nan blòkè li poze street. Ou wè nenpòt bal ki gen, si gen bal k ap pete nou k ap mouri. Ou wè, ou konprann sa m ap di w la? Depi gen bal k ap pete, depi gen bal k ap pete menn so e nou menm k ap pèdi lavi nou pandansetan nou menm so n ap fucking vole afè moun menn. Yo, e pa sa nou ta sipoze fè non menn. Men fòk e se sa lavi a mande menn so. Nou eseye pran lari a paske nou pa gen anyen. Nou rantre nan gang, men ke nou pa t sipoze rantre nan gang. On jèn tankou mwen menm avè w menm, se sou ban lekòl pou m te chita menm. Men fokis se sa lavi a ban nou menm. So, ou pa vle di m konsa, e bòs tout sa nou genyen pou bòs nou pa kite. Men fòk n kite pou bòs nou. Lè bòs la tande, wè si bòs la tande nou mouri la pou 1. Pandan li tande nou mouri pou 1, pou 2 y ap chache yon lòt moun y ap met nan baz la. Wè sa m ap di w la? Yo, ou di yon bagay ki pa nan tèt mwen la, wi papa. Ou di yon bagay ki rès pawòl la, ou di yon bagay ki pa nan tèt mwen anpil la menn. Sa w di ki pa nan tèt mwen anpil la? Ou di si bòs la chita chita epi si gen katouch k ap pete se nou menm k ap tire. Wi menn. Non, sa w di a ou met yon. Yo, yon gwo bagay ou di a papa. M pran yon telefòn, m fouye yon granmoun men m pran telefòn nan nan men granmoun nan. Misye genlè vann telefòn nan, misye m pa konn sa misye ap fè ak kòb la menm. Misye pa ban mwen anyen non menn. Ban m di w, e pa ou ki te fè bras la? Mwen menm ki te fè bras la. E ou ki te fè bras la. Pandansetan ou fin fè yon bras konsa, yo pa ba w anyen. Pandan l pa ba w anyen an menn so, epi madanm pitit li ap byen pase. Zanmi fanmi ap byen pase. Epi ou menm ou fò. N ap bat nay menn, w ap bat nay maten midi e swa menn pou dèyè a mete lajan nan pòch bòs la. Pou dèyè a mete lajan nan pitit bòs la menn. So tout sa yo menn, so menn w ap fòk. Ou wè tout sa w ap fucking fòse menn. Ou wè si w te gen, ou te met sa nan tèt ou menn. So, ou wè la menn, so. Pi vike menn, so, ou fon dil telefòn. ak ou, 50-50. M fè 10 bal, 10 bal pou ou. Men ou wè pandan nèg la chita la, ou wè tout sa ou pran, ou gentan pran deja. Ou pa t pou pran non, men ou gentan pran deja depi ou pran, prefere gen Babilòn nan street. Kounye a, on lè Babilòn kwaze ak ou, y ap pete bal nan lestomak ou, e ou pral mouri pou pèdi vi w, man. So, ou konnen, man, so m swete w repanse a bagay yo, man. Paske bagay yo pa legliz, man. Menm legliz lè w ale fò w priye. Ou wè sa m ap di w la? Repanse a bagay yo, man. Yo, si ke misye pa la, si ke misye pa la, misye pa la, se pou bwas ki fèt, bwas la pou an nou menm. Lè nou konnen misye vini, epi se pou bwas ki fèt, n a pataje l ak misye. Yo, pou bwas ki fèt, n a pataje l ak misye. Misye pa la menm. Bwas la, sa k tonbe nan moman la, e pa nou li ye, tande bòs. Ou wè, ou konn sa m ap di w la, man. Misye fucking voye w fè bras, man. E pa paske misye pa gen zam, misye gen zam, li pa ba w zam. Li voye w fè bras avèk de men w, de pye w. Yo, ou wè lòt jou, man, lè w fè bras la, ou te gon zam sou ou. Ou wè zam sa, li pa fouti se pa lou w lwe. Il fo ke pandan misye gen zam, sa k fè li pa ba w zam? Li pa ba w zam. Sa vle di misye gon on zam, li pa ba w li. Sa vle di voye w fè bras, sa vle di nenpòt kote yo jwenn ou, pou yo fann tèt ou. Yo, ou konnen sa m di w la, man, so. Ou konnen, man, so, pi vike, ou wè mwen k ap rèd konsa, man, so. M pa t janm konn anyen nan lari non, man, pi vike sa m pran, man, nan lari, man, so, vin ban m gran may, man. Men malerezman, man, m te gentan di w sa k fè m pran lari, man. So, misye fè yo. Misye pa ba w kenn bay pou manch ou pran lari. Ou wè, ban m byen di w, ou wè la, so, ou wè tout bras li gen, nou pral chèche yon taksi. Men pi vike m te gon moun ki pou mennen w. Ou wè gon bagay m gen m pale ansanm avè w, man. E ou pou konprann kòman w ap jere sa, m ap gentan ba w devi a. Ou wè nèg, ou wè piti m ki mouri a, misye k lakòz wi, man. Ou wè sa m pral di w la, m ap ba w zam. Mwen m ap ba w zam. Pi vike pase, nou gon bagay n ap jere a de. Ou wè lè bòs la la, fè kòmsi w pa rekonèt mwen. Sa vle di lè w ap ban m zam, n ap trayi misye? Pa gen, nou poko ap trayi misye, men n ap kontwole sa misye ap fè. Depi nenpòt erè misye fè, n ap fann tèt li. Ou wè sa m ap di w la? Pase misye fè, yo, men. Men sèl bagay ak kondisyon, ou konnen misye te di yon mo. Trayi la rete la. Si nou ta trayi misye, nou kote nou trayi misye, fòk nou ta tiye misye yon fwa. Yo, ou konnen trayi la mouri la rete. Ou konn sa se fini. Trayi la mouri la. Se pou kenbe mari w, kenbe mari w. Kenbe mari w, depi nou konnen trayi, sa vle di sa. Ou wè la, ban m byen di w, rapid vit, depi ou wè misye gentan vini, pase misye nan misyon. Misye lòt jou m rele bannè l rele m, fòse m fè lari. Kon a menm kontan m te gentan di l bon m a prale, paske misye te ban m obligasyon, li te ban m de chwa. Si m pa ale, pou m vin jwenn ou. Pou m pase yè, li pral nan misyon, m ap mouri. Sa bro, ou wè sa, sa e gran may, mete gran may nan tèt ou. Vwala, ban m byen di w, mwen ou pran pòz. Lè wè misyon fè misye nèg. Gen se kèk misyon misye al ranpli wi men. Se misyon menm. Nèg la gen misyon, wè misyon sa sa ke li voye nou al ranpli. Nèg la gentan konnen gen 3 milyon de pèso. 3 milyon de pèso menm. Misye gen bras li pap voye nou. Wè la konnen l voye nou e kidnape timoun, e kidnape moun k ap. Yo. Yo, di moun apre nan nou menm tande menm. Si lè misye vini si bot si patra n a pataje la misye. Yo. Yo. Gade menn si w wè bras ou anndan menn. Fò n gon jan menn. Pou pran yo pou konn swa favè yo menn. Ou konnen bagay la menn se met may, se met may pou met pa bliye wè ti, wè bras yo anndan menn. So, wè piti a menn. Yo piti a boul grenn li menn. Men sèl sa n ap fè, n ap li kite bras yo. Sa vle di sa pou n kite pou lè nou, pou nou lè n bezwen, pou nou fè menn. So, wè nan moman an la, nou rete kle. Nan moman ou konnen nou p ap ka rete. Yo pa bliye menn, so m ap gade lòt bò a menn, so. Mwen gon bèl ti pitit lòt bò a. Kote yon nèg m tande, m tande bòs, m tande gon ti piten ki fenk vini, yo wè manzè, wè di sa nou gen pou n fè, manzè n ap kidnape l. Paske m di w la pa pale non, tèt frèt n ap prale, n ap kraze li. Paske m ap di w la, nou p ap ka rete non frè. Yo, anben ok, m ap prale lòt bò a, anben ou menm, jere bras. Yeah, n ap ale tande. Sa fè kèk jou la mwen avèk sè w la nou ansanm. Sa vle di, m kapab di m pa anpil brimad. Men toujou ke l ap pale m de ou menm, fason ke ou ye, epi m di a ok, m konprann, m konprann wi, paske majorite nèg yo deyò a, se vakabon yo ye, epi m avèk yon fi epi yo itilize fi a epi y ale. M konprann ou. So, kounye a m di konsa ke a, malgre l pa vle non, m fòse l. M fòse l, m di fòk li mennen m. M di kèlkeswa sa ou ta vle fè, kote ou fè m ni pou w pa fè l anyen. M pa ba w manti, m renmen sè w la anpil. M renmen sè w la anpil. Ou pa konn kijan ou pral konsevwa sa. Ou konprann, si w wè mwen menm, m chwazi pote tèt mwen vini. M panse ke dayè se jèn ou ye, e m panse ke ou pa ka di m ou pa gen. Ou konn bagay, ou pa ka di ou pa gen moun. Ou konprann, menm lè ke w ap fè jalou, m konprann sa, m konprann tout bagay. Men. panse ke m vle w panse bagay yo. E mwen m vle nan fanmi an tou. M pa konn kisa w panse. Nan fanmi an? Yeah. Mwen di w. Mwen pou sèn sa, m prè pou m mande nou vi pa m. Manman m mouri, papa m mouri. Pa wè tèlman move moun tou non. Tande, tande cheri, a mwen k ap pale, ban m tan pou m pale. Ou se fwi. Pou ou tout fi yo, laplipa de fi, tout bagay fasil pou yo. Men pou nou menm gason, yo pi difisil. Se wè w wè mwen jan w rantre nan kay, wè w wè w ap abiye. Abiye kouman bagay yo ye. Pa bliye kouman bagay yo ye. M vin la m pa konn anyen. E gen manje yo ta sipoze fè manje sot pou nan mache nan lari. Ou konnen yo di m ou te anba katye mami, men kounya la ou vin ak yon jan ekoni anndan kay la. Sa pou di se pou Enben frè m son jou menm lè ekoni son jou pou rekonèt li son jou pou rekonèt li. Sa vle di, sa vle di so, bon so byen, sa vle di afè a, paske mwen m fin renmen a 100 pousan, men gon bagay ki di w, depi timoun nan mande gonbo a. Menm si te k ap boule, si mete nan bak men, si boule, boule a zòt bay. Men mwen pa ka li vole non. Non, li pa konfli. Pa ka li vole non sa. Paske granm maten sa. Non, pa ka li vole non sa. Ya, m pa kontan paske granm maten sa m pa ka pral di pou fè yon bagay konsa paske ou pa konnen m. Men pwofesè w konn kiyès ke mwen menm mwen. Èske w konprann? E mwen menm tou m vle pote sipò m nan kay la. Èske w konprann? M vle pote sipò m nan kay la. E m swete ke mwen menm m p ap ba w manti, mwen m p ap fò mwen. So, byen petèt ou di m gentan sitan konnen misye. Men, pa ta fè nan figi m konsa. M pa kache w frè m, m renmen l anpil. Pa ta fè nan figi m konsa. M renmen l anpil. Sista m jalou. Enben frè m ou jalou. Dayè ou pa ka mennaj mwen. Ou deja frè m deja. Eskize m wi si m di w sa. Se yon lòt moun pou w ye, Tande sista, ban m di w yon bagay. Ok, pa egzanp, ok, si pa egzanp tou pandan se tan ou menm. Ou pa ban m yon konsèy. Tann mwen cheri, pandan se tan ou menm ou ka konsa ansanm avè l. E si li menm yon jou tou li vin jwenn ou nan lari avèk yon lòt moun? Li vin jwenn m avèk yon lòt moun? Bon, sa fè m pa konprann. Kisa w fè? Kisa m ap fè? Kisa, kouman yo ba rele? Ya degaje yo. Kijan yo ba rele lanmou sa? Oubyen mwen menm tou si m pa nan lari a tou, je m tonbe sou ou avèk yon lòt moun. E tandis ke ou ki ta konsa de mwen. Ya kiyès ki pral jwenn mwen? M ta swete, m ta swete jou sa. Fò m ta ki pran met devan devan. Lè m ap pale avè w nan sijè sa. Men frè m konnen ou kòmanse ap gate bagay la, ou konnen m gon lòt moun. M konnen gon lòt moun? Wi. Mwen tèlman bon. Kòman m pa bon? Ou konn wè m fè, ou konn wè m ap fè lòbèy andan kay isi a. Nou tèlman bon. E sa m pa renmen nan ou a, ou toujou ap fè moun pase wont. E pa sa, bon, imajine m vin la, eskize m. Tankou jan w pale a la, tankou jan w pale a la, se kòmsi w te konn wè m vini nan kay la avè w. Konbyen moun ou wè m prezante nan kay la la? Apa ti mesye sa. M pa renmen sistèm ou menm, sistèm ou tankou jan w ap fè m pase wont devan mesye a la, se kòmsi pandan m nan kay la ansanm avè w la, ou konn wè m ap antre sòti ansanm avèk nèg. Tande lè m di w sa byen. Wè sa mwen la mwen poko fin dakò. M poko janm di m dakò a sa mwen la. Pandan se mwen di m sa w pa wè kanpe devan tout bagay sa m poko janm di m poko janm dakò. Ebyen frè m si w pa asèpte, si w pa, si m mennen l nan kay la la ou pa asèpte, kounye a m ap fè afè m pou kò m. W ap fè afè w pou kò w? Wi. Èske w ap fè nan lari a ou ka rantre nan lari a ansanm avè l? Kòman m p ap ka rantre avè l la, m pa t prezante w li? Byen ke m te gentan te di m gen mari. M te gentan di l sa, m te mete l alèz. Wi, m te mete l alèz. Mezanmi, men sa k pase. Fò m konn anpil bagay ki gen pou fè la. Ou konn kote m chita la? Pil bagay m ap panse la nan tèt mwen la. Travay la pa fasil, e lè m ap travay tou m pa gen tan nan kay la vrèman vre. Men, m gen pou m soti la, m pa konnen ki jan m ap jere sa. Fò m soti m pa ka tounen nan kay la non, m oblije ale. Pa di m mete w deyò men m oblije ale. Enben ki desizyon la? Ki desizyon ou pran la? Non m poko. Pandan se tan m ap mete l deyò. Non m pa mete l deyò, m di konsa m pral soti, m pa ka kite gason nan kay la. Non m pa ka. Enben li pa jis m ka met nan, li pa vin ret nan kay la non. M pa mete l deyò. Li pa vin ret nan kay la, m jis prezante l ou dekwa si pa egzanp yon lòt aparèt ou ta wè l anndan an, pou w pa bay tèt ou pwoblèm, e de sa m sa fè m vin avè l la. E m panse ke se meyè chwa l fè menn, paske li pa chwazi. E wa lè w avè m, m konnen se yon moun diferan w ye, pou w pa vin chante kantik, m konnen kiyès ou ye. So, m pale w. So, non, m poko dakò. Non, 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 sa vle di m konsa, ou gen lòt moun nan kay la, sa se pwoblèm pa w. Pwoblèm pa m nan mwen menm se mwen gason nan kay la. Si bagay la mal pase nan lari a, se mwen k pral di, Men, m di w yon bagay, eskize m wi. M panse ke li fè, m panse ke li fè sa ki bon an la, paske meyè chwa li fè, paske Sa k pou di w, sa k pou di w mesye lòt bò a, sa k pou di w si l ap sou lis mwen? yon fi lòt bò a. Sa pou di w sa. E si pa egzanp tande vini ka sa yon lòt fi, di m. Non, bagay sa ale, m pap janm kwè. Konbyen tan? Non, m pral ale. Frè m, di m konbyen tan, di m konbyen tan depi l ale la. L pa gen 1 an la? Li gen 1 an la? Apèn si rele m 5 fwa. M ka konprann, men menm si te, tande, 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 menm si te gen 1000 an, konnen. E lè l vle l voye yon monnen mwen. Mwen m ap travay. Men l pap travay, sa pa konsène m, paske mwen menm e bil kay la, lè w pa genyen se mwen k ap peye l. Ou pa wè bagay yo kounye a la? Mesye, mete moun nan deyò, mete moun nan deyò. Mete deyò, mete deyò. M pa panse se konsa w t ap fè bagay yo. Zanmi m, zanmi m, jan w vin la, mwen menm m ap reflechi pou m wè èske w ap ka la oubyen si w p ap ka la zanmi m. Sof ke jodi a la m pa sou san m. M konprann, bon m di w, bon m di w bagay. M pa sou san m non, m pa sou san m. M ka konprann, ou pa konnen si w ap dakò, si w ap dakò. Pa bliye ke madanm mwen gentan renmen m deja frè m. M di w sa. E sa m pa di pa bon. Ebyen, fanm mwen gentan renmen m deja. A vle di ke m pa ka kraze renmen an. M pa ka kraze l men. Non, m pa kapab, paske fanm mwen gentan renmen m, m renmen fanm mwen. Kisa w pral fè kounya la? Ou pa dakò, ou pa dakò, m kapab di w eskize m si m di sa, sa se nou menm. Zanmi m ki travay, zanmi m travay ou menm zanmi? Ah, m p ap ba w manti, mwen m travay nan konstriksyon. Se gwo enjenyè la oubyen gwo mayèt? Non, m pa vin la pou m di w sa m pa ye non, frè m. M pa vin la pou m di w sa m pa ye, m pa enjenyè, m pa pral di m se enjenyè, frè m. Non, men sa k fè m mete l alèz nan tout bagay. M pa nan ba l manti. Ou konprann? Mezanmi, m vin di w, w ap oblije soti. Ya, w ap oblije soti. Pa gen pwoblèm, men m pa panse ke pou sa w t ap resevwa m. Ou konprann? M pa resevwa w, m pa bezwen w. Paske se pa fasil w ap jwenn yon jèn ki renmen yon fi epi l ap fout tèt li vini. Ok, m ka konprann, men. M panse w konn sa. Plas sa e plas mwen, m pa konn anyen mwen ka plase zanmi. Si m ap fè, l ta fè w pi mal, ou konnen m ta fè l pi mal. Ok frè m, pa gen pwoblèm. Fèt fè deplase la tande. Pa gen pwoblèm. Lè l vle a la dakò. Ok. Lè l vle a la dakò, ban m mete w deyò. M pa konn sa non. Bye bye. Eskize. E ou menm frè m, ou pa janm sispann fè moun pase wont menm. E plezi w pran pou pase moun, pou fè moun pase wont. Ban m di w yon bagay byen. So, ou ta tann moun nan ale aprè ou ta di m sa w ap di m nan. Ou ka fè kif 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 devan moun nan epi w ap dekrete m devan moun nan la. Nou pa fidèl. Non, m pa renmen sa. Si nou pa fidèl, m oblije di. Non, kòman m pa fidèl la? Gen anpil fanm ki pa renmen verite. Kòman m pa fidèl la? Madan pastè m ye? M pa fidèl la, madan pastè m ye, enben m pral fè men an non. Ban m di w bagay, ban m di w bagay. Vwala. Ou pa di ou pa konn sa m ap regle deyò a. Se sa m vle, e la m vle vin avè w la. Ebyen, si m gon moun deyò m pa antre avè l la, kounye a lè w vin jwenn mwen avèk yon lòt deyò, ou pa ka di m anyen. Wè m pral pase yon lòt jounen nan kay la la. Non. Bon travay m pral fè nan lari a la. Kòm. Pwopoze la. Se sa k pase jodi a, fò m bay pou nou santi l bon kanmenm. E se bagay. E li ay demanti m devan bò Solange. E ti bagay la. Se sa k fè m p ap janm ka byen avè nèg sa yo. Depi w wè nèg sa yo gen djwed sa nan tèt a yo, yo pa ka fouti bon moun. Yo pa ka fouti bon moun menm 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 menm. Men kòm m konnen, aprè bòs la travay avè l la, e gon towo k rele Patrico. Nèg sa yo se bò kontak Figaro Fletèy. Wi, m t ap pote plent ale. E pase nèg sa yo, yon gonbo cho kenbe nan men yo. Oh, e pa Patricio sa? Patrico, avanse non. M bezwen m esplike w yon bagay. Ay, ay. Kòman w ye la? Non, monchè, m vrèman eskize si m pran w nan wotè w, paske m pa t konnen m ta pran w la. Kote bòs Elon nou soti lòt bò a? Sa k pase? Monchè, ou konnen, nou gen patnè a ki Doc Joe Piman. Nou se zanmi nou ye. Sa vle di, Lè m ap esplike e li di m, wi, e se bèf a bòs Elòj ki manje men, e tande Joby m ap pale tenten, ò gen yon djwe, yon djwed k ap travay avè l, wi, e djwed sa, y ap fè bak. Yon djwed nan deyò El Chipe. E pou tout sa gentan rive nan li. Oh, y ap fè bak li. Kounye a mwen menm, non, men kite m pale w, sa poko anyen. Kounye a mwen menm, m pran wout an, m al kot a bòs Elòj. Paske se frè m li ye, gen bagay k ap pase, nou pa ka kite fè gwo diskisyon. Men m panse kòmsi misye ta pral byen resevwa m tou. Se sa. Lè m rive m ap esplike l, bòs Elòj demon. E li menm demanti, li pa di m koze. Kounye a m pa konn nan ki moun pou m kwè. E kounye a, atò, kòman bagay sa ap deja? Enben, kijan bagay la soti? Mwen menm, m p ap ba w manti. Si madan bòs la pa t la, fò se rale yo te vin rale m anba, anba, anba Eli. Anba Eli? Wi, fò se rale yo te vin. M t ap batay avè l. Paske m pa ka granmoun pou w ap demanti m. E l di koze a vre. E se sa k fè w wè nèg sa yo ap jwenn yon gwo moso kenbe nan men yo. Sa w mèt di sa fò. Tankou lòt jou la, m jwenn ansanm ak ansanm ak Asole. Asole ap pale, e nèg yo envite l nan baz. Ki baz? Asole wi. Wi, nèg yo envite l pou l rantre nan baz. E nèg sa yo, yo pa kite telefòn pou moun, nenpòt moun yo jwenn la yo, yo fouye. De twa jou ou pral tande kidnapin nan zòn nan, ou pral tande yon pakèt bagay. Kòm m konnen, W avè Eli se de bon zanmi nou ye. Men sèl sa m te ka di w, pa fin fè zanmi konfyans paske gen anpil move zanmi atè. Moun nan w wè ki pi byen ansanm avè w la e li ki ka fè w nenpòt bagay ki mal. E se sa k fè m rele w, m esplike w pou demen se si bagay la pase pi dwòl. Pou Eli pat di, li pat bay. Sa devan bò sa, li demanti m. E monchè m vrèman santi m nève la. E sa fè m ale, m poze m la, m fon ti. Sa vle di, nèg yo, se sou zen yo kanpe. Sa w konprann? Kounye a mwen menm m di fò m di w sa, men pandan m wè w la, chans pou mwen pandan ti tan la m wè w la. Enben mwen menm sa ke m pral di, m pral pale ansanm ake misye paske misye mèt zanman m li ye. Wi, m konnen w ak misye nou. Si l ta tonbe nan tchòbòl dirèkteman, y a pral di, a, se zanman entèl la wi. Ou pa konprann, grad la pou ki moun y ap ye? Y ap ni pou mwen wi. E Djo piman sa son nèg ki pa manje anyen frèt. Wi m tande pale de Djo piman, m tande pale de Djo piman. Pito pa pè tout moun ou pè granmoun sa nan zòn nan. M pral pale ansanm avèk misye pou misye poze l. Zòn sa. Ou konprann, zòn nan, lè w fenk vin yon kote, ou pa dwa pote zòn nan redwa w. E non sèlman ti nèg ki rele, ki rele e. Nèg ki toujou ak zomo a. E kòman y rele a mas kòman misye rele yo tchwe misye. Wi m tande pale de misye m tande yo te tchwe misye. Wi yo tchwe misye. Enben kidonk e pa zomò m te pa zomò m tap toujou rele non. Se zomò ak mouri a menm sa k toujou ansanm ak ti makak la. Ok ansanm ak ti makak la. Wi kounya se li menm m tande nèg yo te kouri dèyè l ata Lè l tonbe genlè l frape kèk kote e mouri lopital. Enben gason m pa kenbe w e m mèt ale n ap pale mwen m ap Mwen menm m ap pale ansanm avè l. Enben pale ak misye la m ap. Enben degaje w. Wi. Wi e. Men lè yo gen yo tout nèg gen djed la nan tèt a yo men yo tout pa ka menm vre. Tande kòman misye pale. M renmen jan l pale a. M ta swete jwenn ak Eli a epi pou Eli a konsa ban m leson. Ok. Oh jan m renmen w. Jan m renmen w. Nou pa gen manman nou pa gen papa. M tolere w anpil e pa vre? M tolere w anpil. Jis m wè w fatige anpil w ap fè travay ou pa t dwe fè. Just m vle ede w, m vle ede w. Sista, mwen menm m pa gen pwoblèm sa. Mwen pwoblèm m gen nan M vle ede w. Ou konnen m renmen w anpil? Ou konnen m renmen w anpil, m pa vle se sèl ou menm k ap fatige dayè m pa gen timoun nan pye m se sèl nou de a k ap viv. Si w ap si w ap bay manje, w ap bay tout bagay men jou ou pa gen kòb kay la fò m ka ba ou men fò m gen yon moun k ap ede m e pa sèl sou kont a mesye a lòt bò a pou m ye ou konn sa. Menm lè ti bonòm nan vini pwoblèm. Se bwase m ap bwase, se sa w pa konprann nan. Ou pa janm damou. Ah, damou se rans. Ah, ki pawòl damou w ap pale la? Damou se rans, ki pawòl damou? Sa fè ou te damou yon sèl fwa yon moun. Paske ou gentan fin renmen. Dabò lè ou gentan demontre mwen renmen. Ou damou la? Cheri m pa damou. M damou, m damou sa m kwè jere nan li menm nan. M pa damou. Men la ou la ou gentan konn politik la ou menm. Politik kisa? Sa l ka fè w? Ou pi gwo moun konn nan vil la. Sa l ka fè w? Men sou sèl bagay m ap di w. Ou wè ti bonnonm nan chanje sanble son moun ki ka fè mal. Moun vini tèt mare, dan di, w ap vin di poukò konsa. Moun dje e tèt mare pou nou panse se yon bagay mal li ye. Non, e poutan yo konn bon moun wi. Tande, pa tande, nan move zan, tande. Yo konn bon moun. Sa w gade vizaj moun nan w pa konn kè. Tande sa m ap di w la, pa tande, nan move zanmi kon bagay la den, ou pa konn sa. Move zanmi, move, pa viv. Antouka, kòm nou di sa deja, mwen soti la, soti la, mwen oblije kite w la, mwen soti la, mwen kote bòs la la, paske pa gen anyen la pou moun fè manje, kot bòs la la pou bòs la la pou Banm chanje, banm chanje. Vin la, la, w ap kòmanse degaje w, bon janm w ap fè nan mitan tèt ou ap chòv bon. Banm chanje, banm chanje, paske mayo sa sal, banm chanje. Mitan tèt ou ap chòv son pa. Menm lave w pap lave, hein, men mayo a sal. Kite l la frè m retire l mete lòt la map lave l. Dayè rad ou pa konn rete sal ok. Nan moun nan chita li pale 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 pale. E pou mwen ti fi m ye? Bèl on ti fi m. Konn sa wap bay di m la cheri. Talè la m bay dous la avèk ti bonnonm nan la cheri. M ta dwe ap bay pawòl tèt tèt pete la. M pa konn sa wap vin di m la. Mwen m vle prezante w li, m prezante w li, m te ka rete nan lari a m fè afè m. Nan lè map enjoy mwen. Pale anpil la, pale anpil nan kay la la, pwoblèm ou, anyen ou pap regle. Anyen ou pap regle. Nou pran lari, anyen ou pap regle. E pa anyen m tap di non frè m. M wè w gentan estomake la. Ale. Pale anpil nan tèt moun. Ant la pou ap vin di, e sè m kote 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 ti sa w gen map pare pou ou. Lè map mennen yo ba w ou pa vle pran yo, ma pran yo nan lari a. Sa fin pale pale m kont li la bon mwen kisa m ka fè anndan kay la la m tande lap pale m de yon fucking manje pa menm gen anyen la pou mwen fè manje m apre netwaye anndan an la e li k konn kijan de moun m pap kite anndan an sal paske fò netwaye. Men li menm li fin men atche epa li te gen manje la m pa ba m pa ba frè a bon lè li vini li pa si m fè manje tèlman lap pale anpil. Kote l valiz nan vil la menm non mesye, banm chache moto sa pou m wè paske m pa ka chita konsa. Kote a ka pase, pa ka rantre, li pa pase konsa. Oh, sa w fè la? Sa? Poze. Sa w fè la? Ah, m chita m ap panse a ou depi talè la m pa gen kontwòl ou nan vil la. Chita, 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 chita. Ay fò m pran konnen bòs mwen paske jan bagay yo ye la paske m ap poze m nan vil la la depi lontan la m pa gen kontwòl ou. Ou konnen pa gen tan men malgre sa si bòs la konnen m vin la m panse ke l ap ban m yon ti tan pou m ka kreye fason pou m ka. Li Kòman sa ye? Bòs mwen, bòs mwen, bòs mwen, bòs mwen. Nou anfòm? Atche. Monchè. Bòs mwen nan vil la, bòs mwen. E lakay la m te ye la, monchè. M rive lakay la m pa wè w, m ap mande tcheka pou ou, madanm mwen di ou te rele sou telefòn pou te di jous li te rankontre ak tchek la. Sa vwazin sa pa janm pa fè bri nan vil la bòs la, fò nou pale vwazin nan ki mete diksyon sou chen sa yo. Non, m pa konprann vwazin sa, chen sa yo non. Bon wi, ann pale bòs, ann pale. Wi, m sot oblije rive lakay la, m di bon, ban m soti deyò a pou m wè ki kote w ye paske m pa wè w, aprè pa rapò telefòn mwen. E ti chaj m kite nan chaj m jis m pat kapab rele w m di kite m chèche kote w ye m konnen w pa tap pa yonn nan kay yo e di m non sa kap pase avèk JB. Chè, bòs la banm di w byen, wè la de JB, mwen tout mwen pa wè m nan, m pat ka rete konsa m ka di bon, gen madanm mwen nan kay la bòs la, lòt moun kap travay, m travay, m travay kon bòs, pou m ap viv mwen menm sèl nan selibatè. M pap ba w manti mwen, ti grenn sa m pran sigè. Ay bòs mwen, ay bòs mwen, ka salye bòs mwen. Oh, kòman w ye? Kòman w rele menm? Non pa m se Bòs Elanj. M rete kwè yo di w kiyès mwen ye deja. E se zanmi pa m anpil respè pou li. M sot oblije, m ta ba w ti konsèy, jere byen pou mwen pase se yon nèg m konsidere anpil. A di m pa vle pandan li avèk ou a lè m nesesite l tou pou m pa jwenn li, w konprann? E li menm ki jere tout dosye m yo. tout travay, tout kay. Ay, bòs mwen, bòs mwen, se bòs mwen, mwen ki la, alèz kò. Ou gen yon bon grenn nan men w wi. Sèlman se sèl sa m pa vle move zanmi. Ay, misye se yon bon zanmi m ye. M pa ta vle pou tounen yon move zanmi aprè. Malgre ou konnen kòman lavi a ye. Alò, e m te byen kontan fè konesans avè w ke li gen yon moun, sa ou konnen lè yon gason li menm sèl. Se pa menm bagay. Selibatè pa dou. Se pa menm bagay. Alò, di m non de JB. So, JB m pa ba w manti, JB, m kanpe misye nan travay la nèt. E ta sanble misye, pandan m tou kanpe la gade li tounen andeyò. M kanpe la, m pa janm wè yon nèg pase la. Depi lè nèg la fin fè kidnapin nan, yo pran tout bagay sou mwen, mesye, m pa janm ka kwaze a misye. Mesye, gade wè jou m kwaze a misye, sèl mwen konn sa m ap fè misye pou bagay yo te pran nan men m. Lè misye ap parèt ba m wè, m wè misye. Depi aswè, aswè fè kidnapin yo pran tout bagay sou mwen. Oh, li pa asole sa. Sa k ap fèt asole? Yo, sa k ap fèt ti makak menn? Yo, epa m pa janm tande w menn, yo. Ah, monchè, depi lè w te fè yo kidnap m nan menn, m pa janm ka. Yo, mwen byen di w, yo. E pa mwen ki te fè yo kidnap w non, nèg. Ah, monchè, w konplis tou, monchè. M pa konplis, yo, banm byen di w, wè pandan m ap pase konsa. Pandan m ap pase konsa, nèg la rele m. Ou konnen m te gen pou m te rele w pou nou t ale kote vwazin nan, paske vwazin nan te nan bòs manje pou mwen. A, ou konnen pou m te jere w. Epi m rele w kote nou te ye a, paske misye t ap tou deplase ale. Kote misye te vin jwenn mwen kanpe la. Apre sa menm kote la. M pa konplis nèg yo, m pa konn anyen non men. Non monchè konplis. Men konbyen bay yo pou mwen fyè nèg. M pa youn. Oh. Konbyen bay yo pou mwen fyè. Yo banm byen di w nèg, so wè sa w ap di a menn, so wè si m te konnen menn, si m te konnen menn, so mwen nèg m pa konnen non nèg, wè menm mwen menm bro, si m pale plis nèg, misye t ap fè tèt an m. Pase m tande oh trayi la mouri la, ou te tande sa l te di a, ou konnen sa trayi la mouri la vle di, y ap fann tèt ou. Ay baz sa menm, ay baz sa m ap rive ladan. Nèg fò m rive nan baz sa m fè polis. Ou wè tankou jou m konn baz sa, m ap fè polis sa ateri ladan tèt frèt. Yo nèg, si w te fè sa nèg, li t ap bon menn, ou te fè polis rive nan baz la, pase nèg yo ap fè anpil bagay deyò a nèg. Tèt frèt. Non monchè nèg yo pa ka kenbe m, yo pran telefòn m, yo pran tout bagay ki te nan kou m, yo pran valiz m, yo pran kòb m, nèg yo ap dezame m konsa. Depi le jou m te ka mouri nèg lè bagay sa rive la, le jou m te ka mouri. Pase nèg la di m konsa depi m pale ap tire. Non monchè m ap fè sa. Ou te ka fè. M ap fè polis pran misye tèt frèt. Men nèg, men nèg, fè nèg pase m pa konnen. Tout sa fè t ap bon. Non men sa n ap fè n ap lage nou aswè. Ok, ou mèt ale kote Sandra, Sandra te konn manje nan mwen, m ap al kote Betty. M p ap manje kounye a, m p ap manje kontan m plen vant. Ou p ap manje? Non, n ap fè. Non, m p ap fè sa paske se mwen ki fè manje. Anben, ok, pa gen pwoblèm. Kounye a la, si m gen manje m fè menm jan ak misye la, pou misye ta bay zam sa sou mwen la, ki kan? Kounye a nèg la ta bay se vòlè m ye, e gentan di se vòlè m ye. Misye, kounye a nèg la ta bay di konsa pou mezanmi, m trayi e se pa manti mwen m trayi. Mezanmi, oh mezanmi, m ale, m ale, m ale. Nèg poze nan travay m yo, m oblije di m pa kanpe m kanpe. Li tou retounen andeyò, m pa kwè misye ap moute nan, m pa kwè misye ap moute nan vil ankò. Misye al andeyò. Èske travay la ap soufri? Kay la netwaye? M oblije fè yo mwen. M oblije fè yo paske an atandan m jwenn yon moun. Non, ou pa ka rete sèlman ap fè travay yo, fòk ou chèche yon moun pou sa. Bòs la, m al chèche yon moun. Men se yon bon moun li ye. Paske konnen zòn nan yo di m gen anpil, anpil, anpil gang. M pa ta vle. Se sa m tande. Pou moun nan se yon move grenn li ye. Pou nou pa nan menm tenten. M tande sa, pase se sa fè m etone, pase Tcheka ap soti lari a konsa. Epi, li pa menm di w menm kou li pa rele di l ap soti. Mwen pa di m anyen, pase lòt jou lè m konsa Tcheka, m konsa Tcheka ap soti. Lè m di Tcheka, kote w prale? Non, li pa ka lakay la konsa, fò li fè yon ti vire tou, li pa ka mare, bagay sesi sela. Lè m di non, ou pa ka soti san pèmisyon paske vil la pyeje. E yo di m lari a danjere, danjere. Pa ti bouk la? Yo di m se pa rapò de yo. Men mwen tèt m fè mal nan bouk la, lè m ap mache Ti braj kòman l rele a menm? Sa k te mouri a, yo di mouri, yo pa menm ba fanmi l ankò a non. Non, men sa. Zo mò. Atche! Sa depi yon moun te mèt janm pran enstriksyon an depi yon moun mouri deja. Yo tou pran kò a, yo pa konn sa yo fè avè l. Enben nèg yo gen, yo ka gen kèk kondisyon ak doktè yo. Pase se sezisman, E sa nèg yo fè Zomò a, epi Zomò te sot oblije kouri, li tonbe, sezisman mennen l lopital, li mouri, yo di yo pa menm bay kò a. Tande bòs la, Mwen rete m sezi, nèg yo egzajere. Se yon bòs ou ye, fò nou chache yon fason pou nou met lapè nan vil la. Bon, wi. Paske pi devan la, ou lè w konnen m nan lari, ou pa kidnape m. Ou pa kidnape m, menm la m gen mennaj, ou pa kidnape mennaj mwen. Ou pa nan fè m depanse, ou pa nan depanse tou. Bon, ban m di w ti kal bagay. Fò nou tout bagay sa yo, bòs la. Ban m di w ti kal bagay de sa k ap pase a. Nan zòn nan pa t konn gen bagay sa, pa t konn gen dezòd sa. Ou pa konn, sa m ap panse a, m rete kwè se anbisyon wi nèg yo gen. Jan yo wè m ap manyen kòb yo vle manyen tou, epi yo sot oblije ap fè dezòd sa yo. Gade non. E, byen, e ti granmoun yo bay kout djo piman ki t ap pale de bèf yo, èske ti granmoun sa fredi kò l? Shit mesye, ba nèg yo fucking bare wout la menn, shit. M ap oblije pase ase, shit, wè sa m ap di w la. Yo, mafya m pale w. Yo pale. Yo, mafya m pale w menn. Pale. W ap vin mache sou mwen monchè a ki vin pale. Sa w fè konsa? Sa w ap di la bòs la? E misye se kiyès misye? Misye pa pale. Depi n pale, n ap peye san n wè. E misye mwen pase la kiyès menm misye? E mesye sa fè m toujou nan gate a. Bon zanman zomò a. Nèg depi zomò fin mouri a misye tonbe nan gang yon fwa. Kounya la misye vin kriyèl nan peyi a. Wè ki nèg zanmi pran. Zanmi pran kounya. Li nan gang. Li nan gang bòs la. E m konnen labib di a moi la vengeance. Sa vle di e m te Yo di misye t ap kriye anpil vre pou Zomò paske se yo menm ki te ansanm. Li sot oblije rantre nan gang. E pa nou te jwe Zomò tande zanmi. Yo, depi lè m fin pèdi Zomò a pa gon moun ki ka fè m jwenn Zomò e sa k ap ban m Zomò tande frè. Ou wè lè n wè m, fè n kòmsi n pa wè m. Ou tande sa m di nou an? Apre sa n ap pèdi, wè sa m ap pale nou an. Yo, pwochèn fwa mwen ankò m ap demare w tande frè. W ap demare m? Yo, ke mande Bondye ti fifi cheri, n ap bay lwil. Ey! N ap jwe. M pale w. Tèt mesye. M pale w men, m pale w. Chèf, w ap prezante, w ap prezante non bebe. Èske w konn kiyès mwen ye nan zòn nan? Well, wè sa w ye a, li pa, m pa bezwen konnen pou le moman. M pa bezwen konnen. Wè lè ke m t ap pèdi zo mò an m lan, m pa t konnen kenn moun. Wè nan moman an la, se li menm m konnen la. E li m konnen. Ake pou m fè lari. Ah, misye pa konn kiyès. Moun ki bò yo ye? Shit! Apa misye ap mete m, apa misye ap ban m lin. Sa vle di ou pran m pou yon timoun piti w ap ban m lin. Moun ki bò m ye? Kòmsi a ti bagay sa. Ou konnen m pa ka nan pale anpil ansanm ak nou, wè nan moman la nan misyon m prale. Wè la m sot chache minisyon m. M sot chache minisyon m. Nan misyon m prale. Sa vle di si nou gen pou nou wè mesye, veye lè m wè nou m pa fè tèt an nou paske mwen n ap pale. N ap pale ok. N ap vin sou sa, n ap vin sou misyon. Ba misye vès. Wè sa m ap di w la? Kounya n ap pale de sa, wè sa m ap di w la? Poko. Sa m ap, sa m ap santi la. Fòk gen sekirite. E sa m ap di w la? Nou la ri, vay ke vay. Chèk la vay ke vay. Bon, men menaj mwen la, ansanm la, men vay ke vay la tou. Men madanm ou pa an sekirite. Lòt semèn nan e pa atrak, e pa bay yo pral fè ankò non. Pap gen kidnapin ankò sèlman. Se kidnape yo pral kidnape moun wi. Se ta. Se soti. Se m sezi. Li ke bat. Wap bezwen fè. Wè nou la, nou tande tande. Nou bòs pa wè. Se sa m di w la. Gade. Vil la. Pa pa mwen avè w fòk nou pale apa. Konprann sa m ap di w la. Cheri eskize. Mwen poze w. Sa di, bon, pa wè sa yo nou wè k ap pase la, jan misye pase sou nou ak galil li la, nou pa ka rete konsa. Bòs la, men sa k pase. Nèg yo konnen se yon bòs ou ye, e mwen m konnen, m konnen, m sispèk nan vil la, yo dèyè m tou pou yo kidnape m. Tande, yo dèyè m tou pou yo kidnape m. Vizyon, lanbisyon. Depi yo kidnape m, w ap depanse. Sa nou pral fè nan moman la, mwen menm, Alò, ou pa oblije ban m yon zam. Non, fòk ou ta ban mwen sekirite. Fòk ou gen sekirite. Fòk ou ban mwen sekirite kounya la. Ebyen, ou konn deja konn ba yo deja, e moun sa yo se ou menm ki pou fè rechèch yo. Non, m ap fè rechèch. M ap fè rechèch. M ap, non, m ap, si se pou jwenn m pa ka pa jwenn, paske m gen kontak. Ebyen, fè rechèch moun sa yo jis pou si w konnen e rechèch sa yo se ou menm ki pou fè yo. Chèche moun ou konnen ki ou gen konfyans, paske ou pa ka pran nenpòt moun ap veye w jis. Ae, ou konnen afè zam nan m pa t vle pou te kenbe zam ditou. M ap gen yon sekirite mwen menm tou m ap gen bagay nan mwen. Mwen menm tou, mwen toujou ap mache kite zam mwen atè, w ap oblije mete zam ou. Paske si mwen menm gen sekirite, e fò m ta mwen menm se mwen m p ap kite nenpòt moun antre kote w ye. Mwen fò mwen ki ta pou sekirize w. Ou pa imajine w sa k ap fèt la devan nou la. Apèn n ap pale de sa. E yo di m menm ti granmoun k ap pale de bèf yo, yo kenbe l. Mesye, m p ap ba w manti. M p ap ba w manti, mesye. Mesye, se kidnape, yo kidnape m. M p ap di sa pou frè la, pou konpè la, li konnen, li konnen. Ni pou frè la konnen, si frè la konnen, y ap fache avè m. M p ap di sa pou li konnen. Se kidnape yo kidnape misye. Kidnape yo kidnape misye. Ou konnen se vye frè m ye, fòk mwen gen pase chut pou li, ou konprann sa m ap di w la. Alò, nou gen pou n pale lakay. Bòs la. Ou te al chèche kòb la m te met pou ou nan bank lan? Bòs la, m te pran kòb la. Se nan menm kòb sa m fin peye, m te fin peye FGBN li tou ale yon fwa. FGBN pa ko la tounen ankò. M di janm, m ta panse janm pran enfòmasyon m mande zanmi m nan, zanmi m nan di menm li ki dèyè misye ale li pa konnen. Sa vle di m panse misye ale. Ebyen a la rechèch de lòt moun pou met nan travay la. Se sa m te. Fanatik mwen yo, bonswa sa depan de lè ou pral gade videyo a. Fanatik staff move zanmi an e feyiton kap fè anpil hit la. M swete nou fanatik mwen yo anpil love. Sa nou pral fè pou nou tout konnen moun ki chita ki dèyè do kamera la ki se Asole Media Sky. So m swete nou al abòne pataje epi se tout sa ke m te pote pou nou jodi a. Nap jwenn mwen nan ti bout videyo sa yo trè souvan. Men ke m swete nou al fè sa yo. Kite yon kòmantè pou di kisa k fèt nan sinema, kisa w pa renmen. Epi se sa, boo! Nou pap ka rete yon lòt pwochèn fwa. Bonswa bonswa tout moun fanatik jela yo m swete nou al gade videyo a kidonk se move zanmi si nou bezwen ban nou plis plezi toujou al abòne pataje bay jèm lan.